Bagay tann sekou Bondye ap rive sou ou pou fè silans sa, pafwa gen anpil moun ki pa dakò ansanm avèk li. Se rezon pou lakèl ki fè yo oblije pa ka sipòte, yo pa ka tann ankò nan misyon Bondye gen pou yo, yo bay sa vag. Mesye mayo vè sa se yon mesye yon bon lè ki deside wè chay la twò lou pou li, li deside mande Bondye, èske w ap ban m pèmisyon pou m retire yon pati nan kwa a paske l twò lou pou mwen? San li pa tann repons Bondye, epi li rale yon goyin li retire ladan l. Epi li santi l fyè, li kontan, li ri. Paske lòt moun yo, chaj la peze yo, epi li menm chaj pa l la gon ti jan fasil. E gen moun li te dèyè yo, li pase devan yo, li kontan. Yon bon jou, li kanpe ankò, li di, Senyè, pèmèt mwen retire yon lòt pati paske li lou toujou. E san Bondye pa ba l pèmisyon, li rale goyin li, li retire nan kwa ankò. Lè konsa li fè kwa a vin pi lejè, li kontan, li kontan, li di, o mèsi Senyè. Se konsa gen anpil moun, Bondye pa delivre yo, men y ap mache temwanye. Poutan se pwòp kalkil pa yo. Men lè l rive devan yon falèz pou l travèse, epi l tande yon vwa ki di l, itilize kwa ki nan men w nan pou w travèse. Men lè l byen gade, li wè chak grenn moun ki t ap redi anba kwa yo ap travèse byen trankil. Men li menm, kwa pa l la twò kout li pa ka travèse. Ban m di w zanmi m, lavi w pa yon aza, non lavi w pa yon aza. Gen anpil rezon ki fè w fèt. Pa debarase w de kwa a pou w konprann se ou menm ki nan vrè chemen an. Dèfwa w konn tèlman konnen se ou ki nan vrè chemen an, ou konn imilye moun pafwa. Lavi w gen yon poukwa, lavi w gen yon rezon. Lavi w pa te fèt san ryen. Bondye p ap janm ba w yon kwa ki pi lou pase kapasite l ba w la. Se sa l di nan pawòl ou. Zanmi m, ann nou viv la voix de Dieu ansanm. Ann kanpe sou chemen an pou n pa dewoute. Pa kite grangou isiba, pa kite bagay fè nou mete kwa atè. Se sa k fè li di nan Mak 8 vèsè 34 la, chaje kwa mete sou do nou pou n kapab swiv li, fòk nou bliye tèt nou. Li pa janm twò ta, ou ka repare vi w ankò ansanm avèk obeyisans pou w chèche nan men Bondye a. Zanmi mwen, kwa sa s on kwa ki lou se vre, men li pa depase kapasite w. Pa kite mizè, pa kite kalamite, pa kite soufrans fè w pèdi chimen levanjil la. Gen anpil moun ki koupe nan kwa a, se paske kote y ap travay la yo fè zewo tounen nèf pou yo rive pi rapid. Gen moun ki koupe nan kwa a, se yon kout lang, se yon manti ke l bay sou moun pou l kapab rive pi rapid. Gen anpil moun ki koupe nan kwa a, se paske verite pa la pou senti li. Wi, gen anpil moun ki koupe nan kwa a, zanmi m. Gen anpil moun k ap koute m la ki koupe nan kwa a, s on fo maryaj li fè wi, li koupe nan kwa a. Gen moun ki marye sou pou rezidans, konsa tou, i gen moun malgre yo anndan legliz k ap vann kò yo. Zanmi m, pa koupe nan kwa a, rantre nan sa k rele obeyisans. Pa fin koupe nan kwa a pou w ap mache temwanye di, Se Bondye ki delivre m, se Bondye ki ban m lavi, se Bondye ki mete m kote m ye a. Zanmi m, avèk kwa ki nan men w nan, avè l pou w reyisi. Si w koupe ladan l, ou panse tout bagay fasil pou ou, ebyen pi devan w ap wè kote danjre a ye. Zanmi m, gen lajan pafwa nou fin fè, se lopital n ap remèt li. Gen lajan pafwa nou fin rantre, se jete n al jete l ankò. Pou ki rezon? Paske li pa gen lamen de Dye ladan l. Nou te koupe kwa a, fanmiy mwen, zanmi mwen. Pa koupe nan kwa a, pote li. Bondye p ap janm ba w anyen ki depase kapasite w. Paske w gon rezon ki fè w egziste. Si w wè se ou k ka pote kwa a jounen jodi a, paske w nan plan Bondye. Gon rezon spesyal ki fè se ou ki kapab pote kwa a. Petèt gen moun ki ta ka anvi pote kwa w ap pote a. Yo wè kwa pa yo a twò difisil. Men ou menm ou wè kwa pa w la twò difisil. Zanmi mwen, pa dekouraje. Bliye tèt ou, pote kwa a. Bliye tèt ou, pote kwa a. Se lè sa w ap fè Bondye plezi. Wi, w ap fè Bondye plezi. Se te ansanm avèk ou, zanmi ou, Frè Azer, levanjil pa yon jwèt. Non li pa yon jwèt.